Avanse ou menm! Avanse! Vini! Avanse! Avanse m ap tiye nou toulède! Ann pale blòdè, m panse se moun ou ye w ap konprann. Kisa w va di moun konprann la? Si m aje 20 000 dola m ap tire nou. Men sa k fè di si nou pa nan menm sitiyasyon avè w? M ap tire nou, lè leta tande sa, voye kòb ban m pou m poze m. E aprè leta fin, ou fin manje sa leta voye a? M ap kontinye tire e sa peyi a ofri m. Frè pa m, poukisa w pa gade toutotou de ou? Nou se menm, mwen menm avè w nou parèy, nou nan menm sitiyasyon. M vle ke w konn sa. E poukisa w pa itilize zam sa kont opresè w yo pito? Paske lè w bay lafimen kote w ye a, se mwen ki estène. Ann serye frè pa m, ranje zam nan silvouplè. Yo frè m, mwen pap ka lage l. Ranje zam nan. Men mwen ale ki fò voye m pran. Ou gen fanmi tou. Ou ban m pèmisyon? E frè pa m. E si w vle m ap ba w nimewo telefòn mwen. Si w bezwen nenpòt kwa ou ka rele m. Je vous en prie. Sa va, sa va. Ça va, ça va, ça va, ça va, jeune fille, ça va, ça va. Allez, calme-toi, ça va, ça va, tout bagay fini. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Ale non, pa enkyete w. Se devwa tout sitwayen pou yo ede yon moun ki nan nesesite. M di w mèsi, mèsi. M pa vle w regrèt sakrifis la. Gen de soufrans yon moun ye, se jou mouri se yon delivrans. Ah, jeune fille, s'il te plaît. Ou konn ti pwovèb ayisyen sa ki di, toutotan tèt ou poko koupe ou espere met chapo. Peu importe sa w ap andire a, yon jou sa ka chanje. Kiyès ou ye menm? Non pa m se Katiana, mesye. Men pa gen lontan depi chanje an restavèk. Istwa lavi m long anpil. Men lesansyèl la sè ke m se yon pòv malere ki san papa ki ret ak manman. E ki kote w abite menm? E kot manman w? M p ap ka di w kote m rete mesye paske m pa vle riske. Manman m? Li la wi, sof ke nan match lavi a, grangou ak lamizè k ap taye banda sou li. Ouf. Se tris men m vle ede w silteplè. Di m kòman pou m fè. Ou p ap ka ede m mesye. Sèl fason w ka ede m se kontinye sou wout ou e mwen m ap kontinye sou wout mwen pandan m ap kontinye peye pou mal ke m pa fè yo. Katiana silteplè. Mesye fò m ale. M vle ede w silteplè. Fò m ale mesye, mèsi anpil. Fò m ale. Katiana. Fò m ale mesye. Alo Saman? Kijan w ye cheri? M byen kòkòt, tande m non, sa w ap fè la a? Ok cheri, m lakay la vin jwenn mwen kounya. Dakò cheri, m ap tann ou. Rete. Kòmsi pou dat tifi sa soti a l poko janm rantre? En en, banm tann li vin la m koresponn avè l. Kote w te ye? Kote w te ye? Kote w te ye? Kote w te ye? Pale non, kote w te ye? Pandan m al achte papadap la pou ou a madam, gon mesye ki kenbe m li rale zam sou mwen. Kiyès w ap bay manti sa? Se yon mesye k ap pase ki sove m Kiyès w ap bay fèzè sa? Ki fè m pa mouri madam. Kiyès w ap bay manti sa m mande w? Madam se verite wi madam, se pa manti m ap ba ou non. Gad figi l. E pa ansent pou te ansent pou wè mèvèy k ap gen isi a. Epi e bwòs sa m santi m ta kase nan tèt ou aprè sa m fè w achte l. Sa nou gen la? E pa tifi sa, e pa tifi sa yo voye achte yon minit, e pa jodi a, e pa yè, l pa janm vini non. Oh m tande yo rale zam sou li. Rale zam sou li. Pa okipe Katiana. Katiana, m ap di w. M ap okipe w, m p ap dakò pou w vin ajoute sou chay mwen gen deja. Sa fè kèk tan Agatha pote m plent pou ou, di m lè w sòti, ou pa janm tounen. Si w gen yon moun k ap pale avè w, di l se mwen pou l chèche jwenn. Epi m pa vle w nan pale anpil ak Agatha. Papa l achte kay li pou li, donk, konn kijan w ap pale avè l. M ale pitit fi. E ou menm regle sa pou regle. Demaske w devan m nan. Gon zen pou mwen? Oh oh, sa w genyen kè w cho konsa? Se pa mwen k rele w? W ap tann mwen? Ok cheri, m ap tande w. Ou konnen depi w rele m, kè m cho. Cheri, anvan n al pi lwen, kòman lepè a ye? Ah, li la wi, l ap pèdi tan nan boutèy, mwen menm m ap fè kòb. M renmen w pou sa, ou aprann vit. Pitit, m gon randevou cho cho la. M anvizaje yon plan, men fò w ede m. Ou konnen m p ap refize w, jis ban m modòd yo epi tèt mawozo sa kalme. Gade, kote yon moun prale la. Men moun sa a, li sansib anpil, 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 anpil. M deside jwe sou sansibilite l pou m pran kòb la. Gade madanm, ann antre nan chanm nan m eksplike w pi byen tande. Ebyen ok cheri. Oh! Sa k pase? Apa w gentan vini? Wi, papa. Sa k pase menm? Objektif la atenn? Kiyès li ye? Drôle de coïncidence, papa. Demwazèl la manke mouri ankò. Ou wè sa m t ap di w la? Kèk kama k frape l. Yo tèlman pa fè respè yo nan lari a. M espere w pa kwaze a moun konsa ankò. Genlè pou bon konsa, se pou nou l vini. Non, Menm nan zòn sa pa pase ankò. Non, papa, ou pa ka di sa. Paske si se pa t mwen, alèkile, demwazèl la te mouri. E sesi, pou anyen ankò. Hum! Men w ap jwe sipè ewo. Misyon bout pou demwazèl sa tande. Ann pale lòt bagay. Wi. Avrèdi, papa, m gon bagay ke m anvi di w. Men fò m reflechi avan. M la, m ap tann ou. M espere w pa pale m ni de demwazèl sa ni de prezidan peyi a. Arèt papa, m pa nan politik. Yo brother, jodi a m fè w vin la jis pou n kontinye pale de sa n te kòmanse a. M espere pa gen moun k ap tande nou. Pa di m se menm bagay ti bòn nan k gen la toujou non. Wi brother, chak jou k pase lanmou m pou li ogmante. Oliver, w pa konn pran san w pou gad fanm non. Jis fèmen je w epi imajine yon fanm konsa nan kòb. Waw, s on zanj. Bon, Richard, ban m poze w kèk kesyon. Tankou lè w gad ti bòn nan, sa w wè? Yon bèl fanm san sèvo ke ou pral imilye, abandone apre de twa plimen? Oubyen yon fanm diy k ap vin leve pitit ou? Èske w wè l sanble avèk madan Richard an tèm de valè? Pran san w pou ban m repons lan, ak tout konsyans ou. Se yon kesyon m toujou ap poze tèt mwen. Poukisa m oblije pou yon moun k ap fè sosyete a plezi? Se madanm pa m l ap ye oubyen madan sosyete a? Sosyete a k ap sou kabann avè l oubyen mwen menm? Pouki yon moun ki rich pa ka renmen avèk yon moun ki pòv? Pouki yon moun ki entèlektyèl pa ka pran yon moun ki pa menm fè filo? Pouki nou bay enterè mesken plis enpòtans ke santiman? Richard, pa kite lanmou avègle w non. Ou wè lè w renmen avèk jan de moun sa yo, se yon risk li ye pou ou wi. Ou wè lè moun nan leve nan mizè, nan pwen lè yo sezi li a konsa. Ou konnen yo pa t espere. Nenpòt ti bagay fè yo sezi. Epi tou Richard, ki edikasyon yon moun konsa ka bay pitit ou? Piske li menm li fè vi l ap soumèt ak sa moun di. Ou pa panse li ka leve yon ti esklav ba ou? Monchè, ou gen rezon nan kèk bagay ou di. Men, gen de bagay ki koz m pa ka abandone ide sa. Premye bagay, m renmen fi a. Dezyèm bagay, m kwè l ap fè yon bon fanm. Fi a manke twòp bagay, li p ap bon pou ou Richard. Hum. Tankou kisa? Bon, lè w di kèk mo fransè nan kay la, li pral ret bèbè? Solisyon an senp, m ap voye l nan yon enstiti fransè. Ekonomikman, fi a p ap ka ede w non menn. Enben, m ap ba l yon biznis. E edikasyon pitit ou yo? Edikasyon yon timoun pa depann de fi an sèlman non. Li depann de mwen, de li. Monchè, m ba w vag tande. Piske mwen sa k nan tèt ou a m pa ka fè w retire l, ann kite sa. Brother, m ap di w yon bagay. Di m li non. Pa janm abandone yon fi w renmen pou yon defo li genyen, sepandan ou te ka ede l chanje l. Ou pa wè? Ou tèlman pa sur de sa w ap di yo, se kache w vin kache pou pale de ti bòn nan. Ann kontinye wout nou tande monchè. Oh madanm, poukisa w fè sa M pa toujou di w la a pa plas ou? M pa toujou di w la a pa plas ou? E pa chak jou m di w sa? Men madanm, se moun tankou tout moun m ye, se san k ap koule nan venn mwen tou wi. Sa ka rive w gen plis mwayen pase m men nou pa diferan. Gad baton pye manzè k ap di l pa diferan avè m. Ou gen kanè bank? Ou gen diplòm? Kòman w siyen? M konn siyati m deja. Katiana Restavèk. Men, madanm, kisa diplòm ou ap itil ou, si w pa konn kijan pou trete moun k ap viv avè w? E kanè bank lan tou, li p ap itil ou anyen si moun bò kote w ap mouri ak grangou. Kanè m nan itil ou byen pwòp, ou jwenn rès rad pou mete, ou jwenn grenn diri pou w vale. Fò w ta engra pou w ta di sa. Madanm, m konseye w bay moun plis enpòtans tande. Paske se lè w malad w ap wè l pa vo lapèn pou w ap imilye moun pou byen materyèl. E pou menm k ap bay moun enpòtans lan, m pa wè sa l itil ou non. De jou an jou, w ap vin pi mal. Epi apa w ret kote w ye a toujou wi. Ah joli boulot. Merci fiston. E papa, Wi. Kisa w konsidere yon jèn gason ki wè yon fi pou la premyè fwa e li estime se li ki ka madanm li? Oh mon garçon, m panse w te pi entelijan ke sa. Wè yon fi premye fwa pa ka detèmine tout sa. Li ka jis atire dezi seksyèl ou, sitou si fi anfòm. Donk ou anvizaje wè yon moun pou premyè fwa, li p ap ka devni madanm ou epi w fè vi w? Ban m di w yon bagay mon prince. Lanmou sèlman pa sifi pou detèmine si yon fi ka madanm ou ou pa. Gen lòt pwoblèm ki ka vini nan fwaye a. Je t'aime p ap ka jere yo. Tankou? Je t'aime pa ka jere limen dife. Ah ok papa, sètadi ke li preferab pou w avèk yon moun ke w pa dezire paske li gen mwayen olye ke w avèk yon moun ke w renmen ki pov. Bon, pa fòseman fò l gen lajan, men fò l ka sipòte fwaye a. Pa egzanp, si w gen yon pwoblèm ou malad, fò l ka sipòte fwaye a. Ok, si nou pran yon lòt ka de figure papa, sa w panse de yon entèlektyèl, yon nèg ki save, ki avèk yon laventyè, yon domestik kèlkonk? Ah! Nan fim. Nan fim sèlman m wè sa. Ban m poze w yon kesyon. Ki bonè yon domestik ka pote ba yon gason tankou m, yon moun byen fòme tankou m, aprè yon 15, 10 minit sou kabann? Hum? Ok papa. E n a pale yon lòt lè. M gen dòmi. Pou valè fi Max rankontre nan travay li, pou son fi lari l al tonbe. Yo gen rezon wi, ou fè pitit ou pa fè santiman. Jan m pretansye mesye. Ah. Sak pase menn? M pa konprann figi w menm non menn, sa w genyen? Monchè frè m, ou konnen m deside abandone klèb la menn, epi mete fen ak tout bagay ka fè m panse a fi. Oh, kòman sa menm? Pouki se konsa w chwazi fè l menm? Ki pwoblèm ou genyen? Pale avèk patnè. Yo John, maten an menn pandan m ap soti, m kwaze ak ti dam nan menn. M ap ale ti fi vwazin nan. Je te di yo, m swiv konsèy ou yo, m eseye abòde l baz. Yo manzè voye m anlè l bliye m menn. Sa vrèman deranje m baz. Brother, m konnen sa vrèman difisil pou ou. Piske ou fèk kòmanse epi se defèt w ap fè menm. Menm jan sa rive anpil moun. Moun nan konn fèk ouvri yon ti biznis premye, dezyèm semèn epi li wè l pa ka vann. Li deside abandone. Men sa m ap di nou, defèt pa dwe yon rezon pou w abandone. Okontrè, li dwe sèvi w yon egzanp pou w aprann de li. Yon pwochèn fwa ou wè erè sa ou konnen w te fè l deja ou p ap refè l ankò. Men ban m di w John, gen defèt ou fè nan vi a patnè m, si w pa abandone w ap fini pa echwe man. Gade menn, pa janm pè rekòmanse a zewo. Ou echwe nan fi sa a, reeseye nan yon lòt, w ap rive bon kanmenm. Wè lè w abandone, ou pa espere a anyen an retou. Men lè w pèsiste, w ap gen yon jou k ap pou ou kanmenm. Eseye lòt kote a pa pwoblèm menn. Men èske m ap renmen moun sa kounya? Yo m renmen fi a baz. E se li m vle renmen. Yo brother, èske w konnen gen anpil moun ki echwe konsa? Nan plede kouri dèyè yon moun ki pa renmen yo. Oubyen chèche yon bagay kòmsi ki prèske parèt enposib pou yo. Wè nan vi sa brother, fòk ou reyalis. Epi fò pa pè chanje bato direksyon. Yo, sa w panse si m al nan yon ti bwè pou nou enjoy nou menm? Ah, enben, brother, kòm tèt ou pa bon la, enben al chèche l. M te enpasyan pou m te wè w wi cheri. Depi lòtrejou m ap priye pou jou sa a rive. Finalman ou la, m vrèman kontan. Mwen menm tou m kontan. Koz m pa twò renmen bay moun manti. Sa w genyen w tris konsa cheri? M sèlman pè pou w pa pran m pou yon move moun, paske m mande w kòb pou m vin lakay ou. Se pa sa m ta swete, men sikonstans lan oblije m. Manman m malad trè trè mal, e se sèl mwen l genyen. Epi, m renmen manman m anpil, anpil, anpil. Bon, oke, pa enkyete w cheri. M konprann sitiyasyon w. Mwen menm tou, manman m te kouche malad sou kabann lopital. Men se mwen k pou di yon moun kijan m te santi m. Anpil moun ka panse se bon m pa bon. Poutan, se nan sitiyasyon m nan yo pa ye. Mari m p ap travay, m p ap travay, manman m malad lopital byen grav, fò m bay kòb lopital lan, m reziye m. Se sa lavi a ofri m. Ok, men sa m ap fè cheri. M ap met 500 dola sou kòb la pou ou, paske ou menm tou, fò w manje pou w ka gen fòs pou w pran swen manman w nan moman difisil sa. Mèsi anpil wi cheri. Mèsi bokou. Ebyen sa n ap fè? M ap antre? Oh non cheri. Fò w ta fè yon ti souri avan m dakò antre ak tristès sa a sou vizaj ou. Mezanmi dat map tann Nadia voye mesaj la pou mwen li pa janm voyel. Alo Saman? Oh wi Nadia, kote w ye la chérie? Manman w pa bon ditou non. Lap soufle anlè, fò ta vin kote m kounya la, fòk ou prese prese, paske l pa bon menm, fò nou pran l pou nou mennen l lopital. Sa w di m la? Manman ap soufle anlè? Wouyy Jezi Saman! Fò fè rapid wi cheri. Ooh map vini cheri map vini. Kouri mennen m lopital Chalko Limon map vini. Ooh Jezi manman m ap soufle anlè. Mennen m lopital la Saman map vini. Shit. Ebyen cheri, kouri al jere sa. N a pase moman yon lòt fwa. Sa w panse si m ta rele chofè m nan pou l al depoze w? Ou pa bezwen enkyete w cheri, m pral lopital la tou dwat. Ou pa bezwen enkyete w. Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou te pase yon bon semèn. Ok. Kesyon n ap gen pou n abòde jodi a, ki se kisa pou n fè pou n pa pèdi yon fanm ke nou pa ka satisfè seksyèlman? Pou mwen menm se trè senp, se jis satisfè moun nan, men kounye a se kisa ou pral fè pou satisfè l? Trè byen. Jodi a, sèks se yon sijè tabou nan sosyete a. Yon sijè ke moun toujou santi yo jennen pou yo pale de li. Men, majorite moun renmen fè sèks. Pa kont, yo toujou santi yo jennen pou yo pale de li, sitou lè yo an piblik. Sitou pou medam yo menm, yo mèt ap pratike l maten, midi e swa. Imedyatman ou di mo sèks bò kote yon fi, ou tande l di w, sa ti gason sa ap di la? Se kòmsi se yon bagay li pa janm konnen, li pa janm fè, li pa janm pratike. Sa w di a se verite wi, men se pa tout fi ki pè pale de sèks. Bon, gen de moun mwen konnen ki tèlman renmen fè l, men ki toujou pè di sa an piblik. Ebyen, pliske medam yo toujou pè pale de sèks, sa vin fè ke yo pa konn kò yo, e pliske yo pa konn kò yo, sa vin fè ke yo pa konn sa k fè yo byen lè y ap fè sèks. Sa se te pwoblèm kay medam yo. Kounye a, ann al kay mesye yo. Mesye, kisa nou kapab fè pou ke nou satisfè mennaj nou? Ok, m panse pou ke m satisfè mennaj mwen, fòk mwen gen yon gwo zouti. Paske medam yo renmen sa anpil! Pou n satisfè mennaj nou, m panse fò n ka fè detwa zèt pa frape. Sinon, achte pwodui, mesye. Mwen, mwen tou de repons yo nòmal. Non sèlman, fòk gen yon zouti ki inivèsèl, e anplis fòk ka fè detwa zèt pa byen frape. Mèsi pou repons nou yo. M te jis vle montre nou kòman mesye yo nil. Paske m ap remake, m wè yo pran sèks pou gè, se tankou lè yo nan dechoukay. Ok, kounye a mwen vle w di m kisa pou m fè pou m satisfè mennaj mwen. Dayè e pou sa m la. Bon, yon gason ki vle satisfè mennaj li, gen plizyè bagay li ka fè pou l satisfè mennaj li. Premyeman, m vle nou konnen sèks se pa fè moun nan vin lakay ou epi w dezabiye l, depi tan sa la ou se tchoup tchoup tchap epi w fini. Non, non. Fòk ou di moun nan de bèl pawòl, byen karese moun nan e fòk ou byen santi bon tou nan moman an, paske moun nan ap bezwen odè kò a. Mesye pou m byen di nou, toujou chache konnen prensipal sous plezi kay moun nan, epi ba l plezi ladan l. M vle nou toujou ap mande moun nan nan moman an, èske sa mach? Èske m kab kontinye? Eksetera mesye. Dezyèm prensip, bat pou moun nan fè w konfyans e alèz avè w. E lè moun nan fè w konfyans, li alèz avè w, li p ap pè pou l di w, baby manyen m la, al konsa, ban m tap cheri. Oh, tap menm? A wi! Gen moun, se tap la k eksite l. Men gen defwa tou, fi a te ka di w, baby ban m tap, baby silteplè al pi fò. Men l tèlman pè pou n pa pran l pou vye moun, li reziye l, li pran ba l li ofon. Men tout sa, se pwoblèm konfyans ki fè l. Twazyèmman, mesye, fòk nou pa egoyis. Pa wè de tèt nou sèlman. E a chak fwa moun nan di nou li fè l mal, fòk nou eseye pou nou wè si nou ka redwi nan doulè moun nan. E si moun nan chwazi fè l avè w, moun nan deja la, m pa wè rezon ankò pou n ap fè fòs tankou se nèg k ap batay. Pasyans ti mesye, pasyans! Paske nou pa nan kous. Katriyèm e dènyeman mesye, depi fi a pa anfòm sikolojikman, ba l lapè l. Fòk nou aprann tande lè yon moun di nou li gen pwoblèm, li pa sou sa. Nou menm gason, nou tèlman gen defo, pitit nou gen dwa nan mòg, n ap frape sou pretèks n ap kouri dèyè strès. Medam yo pa konsa mesye. Si m ta pran di nou toujou, m garanti nou tan an pa t ap ase. Men kounye a, m ta vle pou medam yo di m kisa yo renmen nan fè sèks ke m pa di e yo ta anvi ajoute. Mwen se yon kesyon m genyen. Poukisa majorite paran pa vle pale pitit fi yo de sèks, pandan ke nou tout ki la se pwodwi sèks? Èske nou pa panse se youn nan koz ki fè ti medam yo ap ansent konsa? Yo pa jwenn paran ki pou pale yo de sa, y al chèche konnen pou kont yo. E nan chèche konnen, yo aprann li nenpòt jan, dayè yo pa gen gid. Kiyès ki vle reponn kesyon sa? Mwen menm. Ok. Mwen m panse se yon fot de konesans. Si paran pa gen konesans nan sèks, li pa ka pale de sèks. Yon lòt kote tou, paran toujou pè pale de sèks paske yo toujou panse pale timoun nan de sèks se voye y al fè l. M ap fini pou m di nou mesye dam, sèks se tankou jwe pyano. Se pa yon kesyon de ni ti dwèt, ni gwo dwèt ki jwe pyano. Se yon kesyon de konn jwe pyano. De menm pou sèks. Se pa yon kesyon de gwo zouti, ni ti zouti ki fè sèks. Se yon kesyon de konn fè sèks, ti mesye. Katiana, vin m pale w. Men mwen wi, mesye Richard. Chita non. Non, m p ap chita. Ou mèt chita. Se mwen ki di w chita. Dakò, mesye Richard. Yon ti pale m te anvi fè avè w wi. Wi, mesye Richard. Èske pa gen moun lè w sot nan lari ki konn pale avè w, di yo renmen w eksetera? Non, mesye Richard. Ou mèt cool avè m, pa fè m sekrè cheri. M serye wi. Pa menm yon fwa ou pa janm jwenn yon moun kanpe w pou l pale avè w? Pou m byen di w, m te gen yon moun ki te manke frape m ak yon machin, li te menm arive sove m jou yo te rale zam sou mwen an. Se avè l sèlman m konn pale. Moun sa a, kòman l rele? Ki bò l rete? Kisa l konn di w konsa? Li rele Max, m pa konn kay li non. Sof ke depi l wè m, li toujou ap di m li anvi ede m. Se sa sèlman. Ou di l jan nou fonksyone avè w? Konnen gason pa janm ede fanm san enterè. Si w wè l di w sa, kwè m li gon enterè. Enterè, mesye Richard? Ki enterè l t ap ye la menm? Se yon gwo moun wi, li menm di m li gentan ap travay. Mwen byen kontan w poze m kesyon sa. Enterè yon gason varye an fonksyon de fanm ki anfas li a. Gen fi l ap jis bezwen l pou yon moman. Gen yon lòt l ap bezwen l pou pran swen l nan kay la. Gen yon lòt tou l ap bezwen l jis pou l ede l ekonomikman. Nan ka pa m nan mesye Richard, ki enterè w panse l ap jwenn nan mwen kòm restavèk? M p ap janm ka detèmine sa l wè nan ou si m pa konn sa l ap chache. Souvan, jan de moun sa yo trè rasyonèl. Yo priyorize rezon ke santiman. Donk, fè pridans. Menm si sa, nou p ap janm ka evalye dega lanmou ka fè. An gwo, lanmou pa konn ni restavèk, ni rèd. Pou m byen di w, mwen fè w chita la a, jis pou m ka di w ke mwen gen yon santiman pou ou. Men ou menm jèn fi sa, sa k fè w sanwont konsa? Pou sa m di w, pou sa m fè w, pou bagay sa yo, ou gen kè w met deyò chita sou yo? Sa k pase w la? Se mwen ki te di l chita wi. M bay bourik sa tout bri sa yo. Ou te di l chita pou w pale avè l. Sa k te gen si enpòtan pou w te di avè jèn fi w la ki fè e sou chèz mwen w pran l ou mete l chita a? Di m non. Agatha, ou konnen si se pa paske se fanmi m ki pral depanse, m t ap koresponn avè w? Kòmsi w t ap bat mwen pou bòn pye blanch ou a, e pa sa w di la a? Tifi a nwi m li nwi m. Men otan Agatha, kyèt mesye! E pa poze w di m poze m? E pa rete w di m ret anpè? Enben m ba w vag. Ou menm m pral koresponn avè w.